Bonjou pèp ayisyen. Kòman nou ye? Kòman lavi a ye? Mwen menm, m son nèg ki tèlman reyalis, m son nèg ki tèlman panse. Eta Ayiti rive la, se pa ni bandi, ni nèg a vès, ni pèp ki mete l konsa. Se lapolis ki mete l konsa. Sa k fè m di se lapolis ki mete l konsa, lapolis la iresponsab. Bagay yo pa t ap gentan rive lwen konsa si te gon lapolis vre nan yon peyi, si te gon lapolis ki konpetan, ki pa t enkonpetan, bagay yo pa t ap rive lwen konsa. Sa w wè lapolis ap fè a la, li te dwe fè l lontan deja paske l gen anpil prèv nan men l. Li gen bagay nan men l pou peyi a te gen sekirite lontan. Sa k pase, lapolis la te gen twòp ti visye ladan l, twòp ti grangou, twòp souflantyou. Sa w wè lapolis ap fè a la, l fè l twò ta, li te dwe fè l deja. Peyi a pa t ap ankonbre konsa. Paske nou gen yon lapolis ki san tanperaman, ki iresponsab, ki koz peyi a vin nan eta sa a, pouri konsa a. Ki sa k CPT? Ki sa k Gracia Delva? Ki sa k Don Gato? Ki sa k Nenel Cassy? Ki sa k Pierre Esperance? Yon pakèt avadra, yon pakèt chen plenn, yon pakèt rès gason, moun ki pa t ap menm jwe banbou non rara, se yo k ap panse pou Ayiti. E nèg sa yo pa menm ka panse pou tèt yo, Jak Sal sa yo, Breboryon Aridèl sa yo. Se chante ou konn chante. Yon bann atis pòv k ap chante pou bouzen sèlman. Yo pa panse pou lajan. Ki kontak yo genyen pou yo jwe mizik pou yo rive. Non. Api pou pran Jak Sal sa yo, tèlman lapolis la san sousi, pou l foure yo nan yon palman. Kounye a la bagay la vin anpire. Lapolis te dwe fè sa lontan. Li gon pakèt prèv nan men l pou lajan. Li pa t vle egzèse lwa lapolis li ki koz peyi a vin tonbe nan katchabonbe sa. E vrèman moun pou l pran yo, li poko pran yo. Lapolis la vin fè yon wont sèvi kòlè pou al arete Gracia Delva, kisa Gracia Delva pou l di w l pa pou ouvè pòt, pòt sa fèt an asye, e menm si l te fèt an asye gen bagay pou asye. Ou pa bonbade l a gaz, ou gon vye cheve nan tèt li, pran l nan vye cheve a, trennen l ouvè djòl li a kalòt pou anfle djòl li, kisa w ye, leta vin arete w, tèlman leta sal. Se sa k koz. Se menm jan lè w gen yon timoun, w ap griyen dan avè l chak jou. Yon lè l ap fout ou yon souflèt. An jwèt. Paske w toleran. Pou al arete yon nèg, se leta w ye, dcpj ankò. Pou l di w l pa prale, se manda pou l jwenn. Yon sèl moun. Men fò leta chanje tanperaman l tou pou peyi a ka pran eskanp figi l. Paske leta se fòs yon peyi. Apre Bondye se leta. Sa k pase leta a tèlman visye, leta a tèlman grangou. Depi l wè lajan, li leve chemiz li, li met zam nan atè, l tonbe gouye. Anpi l bliye si se sekirite l ap bay yon peyi. Li pa dwe konsa. E nan 1 jou, 2 jou, leta te dwe mare pi fò nan nèg sa yo. Daprè kesyon yo poze akize yo. 2 akize arete yo. Don Gato stil ap moute ap pale nan figi moun. Tout lòt moun ap mawon li menm se li ki pi aksyonè ki vle di l achte leta. Kisa nèg sa yo te ye anyen. Ki sous yo te genyen anyen. Se sak fè ayisyen, pi fò pitit ayisyen se vòlè. An se sans, yo sitire moun twòp. Moun k ap zongle yo a, se li yo renmen. Moun k ap fè yo mal la, se li yo renmen. Li pa fè sans. Yon peyi pa mache konsa. Leta fèt pou gen santiman. M ap fè yon bagay la. Leta fèt pou gen santiman, leta fèt pou gen sèvo. Yon peyi pa mache konsa. Si leta t ap fè travay li an Ayiti, tout bagay t ap klè, bandi pa t ap sou moun. Premye sa pou leta a fè a, se moun k ap ame bandi a pou l demantle. Li pa t janm fè sa. Tan w ap touye bandi, bandi ap monte, y ap gen plis zam. Anpi leta a pa gen sèvo. Lè nèg sa yo t al nan bagay akademi an, se pa sa yo t al regle, se masisi yo t al fè, visye, manje yo t al manje. Paske yo pa gen sèvo vre. Yon peyi pa dwe mache konsa. Sa k deyò, deyò nèt, sa k anndan ap mouri. Li pa bon. Leta a fèt pou l chanje tanperaman l. Kòm ou je w vin klè leta, ou wè bagay yo, w a wè sa w a fè. Paske peyi a pa ka rete konsa. Nou te fè twòp bagay nan mond lan. Nou pa t travay pou n te konsa. Lontan te gen leta, men kounye a se grangou k genyen, ti visye, ti fatra, ti pete. E sa k fè peyi a vin rive an ti kaka sèlman. Se ti kaka, ti vòlè, ti visye k ap dirije Ayiti sèlman. Moun sa yo pa gen sèvo, yo pa gen fwa, yo pa gen lwa, yo pa gen kolòn vètebral. Ayiti pa ka rete konsa. Twòp Ayisyen ap soufri. Twòp moun ap mouri. Li pa yon basen san. Ki vle di leta pran eskanp figi w. Fè sa w ap fè a. Paske se ou k bòs, se ou k chèf. Mare vakabon. Si w vle, m ap ba w nimewo telefòn mwen, rele m, m ap voye yon kès kòd ba ou pou mare sansal, pou mare ti jak sal ki pa t anyen, ki t ap dòmi devan kabann fanmi yo, ki pa t janm posede anyen. Men kounye a yo vin posede sa yo pa t dwe posede. Leta fè travay ou. Retire kaka k nan je w la, fè travay ou. Fè je w klè. Ok? À bon entendeur, salut. Bye bye, pèp ayisyen.